Men yon app mwen bay ki ka fè w fè anpil lajan, men m wè nou pa prete atansyon de li. App sa a li rele Dali. Dali a kijan l fonksyone? M pral esplike w kijan Dali a fonksyone de A a Z. Men w konnen video a pral long, se sak fè m pral lage rès video a nan chanèl YouTube mwen an, ki se Willian Jean Officiel, jan w ap gade sou ekran la, al follow chanèl la pou w ka jwenn tout rès video a. So, basically kijan Dali a fonksyone? Dali a li fonksyone tankou lòt app yo, men la sèl choz, li ba w posiblite ou ka mennen yon moun avè w pou fè djòb la. Li di, hey, w ap bay moun sa yon pousantaj. Se sak fè lè w ap aplike nan Dali a, li ba w plizyè posiblite. Si w gon ti machin, ou ka aplike nan Dali a, ou ka di Dali, hey, m vin aplike se pou handyman, pou m ka ede moun. Konsa tou, ou ka aplike si w gon van tankou m, la, lè sa, ou ka fè bagay yo, epi tou, w ap vin avè asistans ou. Jan w ap gade la, m nan apatman, right? M nan apatman, m vin chèche asistans mwen paske nou gon djòb. Djòb sa a, li peye, epi tou Dali di, bay moun nan yon pousantaj. But li ba w yon tarif pou bay moun nan, so ou menm ou ka chwazi bay moun nan plis konsa tou. Konprann sa m di w la non? So, m pral lage tout rès video a kijan ou fonksyone sou Dali a. Se sak fè Dali a, lè w ap aplike ladan, li ba w plizyè opsyon. So, al sou chanèl YouTube la pou wè kijan pou aplike nan Dali a, kijan pou follow step yo si w gon ti machin, si w gon cargo van, de fason aske pou kòmanse fè kòb nan Dali a. E Dali a, m p ap ba w manti, djòb li yo kòmanse depi de 100 jiska 300, 400, 500, ou ka move moun, tout bagay. Antouka, al sou Dali a pou wè kijan bagay yo fonksyone, al sou chanèl YouTube la, m lage tout video a. Antouka, m ale. Jan m te di w la, ou prale sou Google, w ap tape Dali, epi l ap parèt konsa. So, si w gen gwo machin, ou pral aplike under sa yo rele Become a Helper. Si w gen gwo machin, pick up truck. Men si se ti machin ou gen, w ap chwazi sa ki di Become a Hand. Sa vle di kidonk, ou pral ede moun sèlman. Paske ti machin ou an p ap ka pote. So, lè w ap sign up, li byen fasil, ou antre nan sa m di w la, Become a Helper, ou sign up, ou mete tout enfòmasyon epi tou isi get started. Epi tou li mache pou menm jan tou si w gen ti machin, w ap sign up menm jan, men pa kont w ap la pou ka al ede moun sèlman. Kidonk lè ou gon load, Dali ka voye w al ede yon moun konsa tou, si w gen gwo machin ou ka vin ak pwòp asistans pa w, sa pral depan. Sa vle di Dali a vrèman flexible, ou ka fè lajan avè l trè byen e li nan tout state Ozetazini. Kidonk, jan w ap gade la, Atlanta, Baltimore, Charlotte, Cincinnati, Denver, everywhere. Dali is everywhere. You can make a lot of money avèk Dali. Konprann sa m di w la non? So, mwen ba w tip la, al sou Google, tape Dali. Sa se ansanm de delivery yo gen kounye a la, aktyèlman m ap pale avè w la, ou konprann? So, jodi a lendi, men ansanm de delivery yo gen. Mwen menm, m poko sou sa, ou konprann? Paske gen nan yo ki mande 2 moun, lè m gade m wè yo pa twò twò peye gwo gwo kòb. E m pral ba w yon ti bagay pa rapò a load mwen konplete avè yo deja. Lè w ap gade 149 dola, 89 dola, 143 dola, 24 dola, 114 dola, ou konprann sa m di w la non? Gen nan yo se yon sèl moun, gen nan yo se 2 moun, so m toujou fè Dali. Dali a vrèman bon. Ou ka fè anpil lajan avè Dali, paske m wè gen anpil nan nou lè m te bay app sa ki pa vrèman fokis sou li, men ou ka fè anpil lajan, anpil, anpil lajan. Si w gen pick up truck, cargo van, ou gen ti machin ou ka aplike. La sèl choz lè w gen ti machin, jan m te di w la, w ap become your helper, yon handyman. Kidonk ou pral ede moun. Ou pral ede moun. Ou konprann, paske machin ou an p ap ka pote. Sa ka rive ou lage yon ti bagay pou yon ti machin ou al fè l, men le pli souvan se moun ki gen cargo van yo. Antouka, mwen ba w nouvèl la, pa neglije, follow paj sa, pataje video a pou plis.